Bonjou, bonswa fan mwen yo. Bon, Mike gentan bay Mika bay Shama vag. Kounya la pou Shama pene fè chen nan pye Mike. Ann kite bagay sa non. Banm fè ti pale ak timoun yo non. Sa genyen? Pale non bebe. Ou konnen m prese epi Jak ap tann mwen e sak fè m ap di sa. Hey timoun kijan nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou santi nou? Èske nou anfòm? M espere tout bagay ok pou nou. M pa anfòm pou timoun yo. Banm di w non bebe. E. Ou konnen Jak kote l prale an, si l pral lopital lan, l ap pase bò lakay lan kanmenm. Ou konnen m gon pil fèt chalè sou mwen, m te met yon ti chemizèt. Lè Jak ap pase bò lakay lan, m ap pran mayo an. E kounya la, nou pral kot Jackie, nou pral dèyè Jackie. M poko konprann. Ou pral kot Jackie? Non. Ou konnen nou pral lopital lan, baby. Kilè? Kounya. Bon, m rele w e pou sa m di w pou lopital lan. Non, ou pa ka rele m pou di m e pou sa pou lopital. M rele w m di w bebe nou pral lopital lan, tou sa bagay sa yo. Kanpe tann mwen tèl kote, tèl kote. Ya, m konnen m pral lopital lan ansanm avè w, ou jwenn kòb la. Men kòb lan bebe, ban m moutre w manman. E poukisa nou pral kay Jackie? Hein? Poukisa nou pral kay Jackie? Kòman poukisa nou pral kay Jackie? Jackie, Jackie, ban m di w. Maten an m kouche, Jackie rele m nan telefòn, li di m konsa, Mike, vin ansanm avèk Shama bagay sa yo, kòm m te di nou 25, li p ap 25 ankò. Pou n ka al lopital lan. Li chita ap tann mwen fè rapid. M di ki pa pwoblèm bro. Epi mwen menm ki gen 300 dola, m di si tout fwa misye ok, ou konnen se li menm k al peye bagay sa yo, 300 dola sa ap fon lòt bagay pou nou. Kounya la, oh, alon ti granmoun. Sa wi. L ap fè bri nan videyo m nan. Bon, kòman l chita la? Chita. Sòt bouda l. Ann pa mize sou sa bebe. M t ap tann bri an pase pou m ka pale pou videyo m nan. Wi, m ap tann ou fin pale. Kounya la, e, ou konnen depi e Jackie ki regle bagay lopital la. 300 dola sa, e pou mwen avè w. L ap tou fon bagay pou nou. Sa vle di m oblije al jwenn Jackie. Men si tout fwa misye jwe l pral jwe ansanm avè nou, n ap fè afè pa nou, nou tou gen kòb. Manti bebe, si tout fwa, si tout fwa, ann ale manman. Pase ou konnen, ou konnen, ou konnen, Jackie on moun serye li. Pafwa tou lè l ap fè videyo bagay, l ap fè ti radòt li. Oh. L ap fè ti radòt li. E sa k fè m di w sa. Ok, ban m di w yon bagay mwen menm. Mike, premyèman, sa avè w m renmen, m pa renmen a Djadja. Mwen, la plupart de desizyon w ap pran, se a Djadja pou pran yo. E pa avè yo, e pa avè l m pran yo, bebe. Oh, oh. Ou pa janm kòmsi rele m, mete m chita avan pou pale yo ansanm avè m, epi pou m di w men kisa n ap fè. Just ou deside jodi an la m pral lopital pandan ke w pa menm di m èske m santi m ka soti, èske m ka deplase. Se pa tout lè yon moun ka santi l ka fwot a moun. Ou pa konn sa? Donk Mike, konsènan de lopital lan, m pa di sa. E kisa w vle pale? Epi retire min sa nan figi w. Non, m poko konprann ou la, w ap bare mwen la. Epi Mike, al lopital lan jodi an m p ap kapab. Rezon? Kòman al lopital lan jodi an w p ap kapab menm? Ya. M p ap ka ale jodi an. E pa w ap jwe avè m Shama? Ou p ap ka ale jodi an. Men nèg lan chita. Men nèg lan chita l ap tann nou wi men nou di l p ap ka. Kòman sa? Donk e sa k fè w tou vin ak. Ou pa ka di m men nèg lan tou chita ap tann nou pandan ke mwen menm mwen t al lakay li, mwen te pale sa avè l, li te ban m yon dat. Pa vre? Li te di m le 25. Nèg lan te di w 25, ou te di ou menm ou p ap ka tann 25, ou prale 10 yo. Kounye a la, ou di m. Men jodi an pa 10 tou. Kounye a la, ou di m konsa, ou di m konsa, Mike, fè jan w konnen, fè kòb ou pou n ka al lopital lan. Mwen menm m fè kòb mwen. Nan moman, e mwen menm ansanm avè w ki ta pral lopital lan la. Byenke, nèg lan tou rele m nan telefòn, m di, o, si tout fwa misye tou rele m la, kòb m gen an ban m kite l. M pral jwenn misye pou n ka fè bagay yo. Paske li te gentan sou kou. Kounye a la, nèg la pral lopital nan ansanm avè nou. L ap gade tout bagay, l ap fè tout bagay, apre sa n tounen lakay nou. Ou menm ou pa gen kòb, m pa gen kòb, 300 dola sa ap fè yon lòt bagay pou nou. Bebe, kòm ou gen kòb la nan men w, nou pral lopital a nou de. Kòman nou pral lopital a nou de an? Kounye a m pral met nèg lan chita, nou pral lopital lan. Mike, pa fè m pale anpil tande, m pa pral lopital, ok? Kòman? E sa w vle tande? Mike, mwen pa pral lopital. Wi, m ap ri. Mike, mwen pa pral lopital a zakzak. Dayè, se avè w m renmen, se ou k ansent mwen, se ou k ap papa pitit mwen. W ap mennen m lopital? Non m ou wè se konsa la, ou wè se konsa la, m poko janm ansent ou, ou pral lopital nan frè m. W ap mache, nou pral jwenn zakzak avan, apre sa, nou prale lopital lan. Ansanm avèk zakzak, nou 3 ap nan machin nan. Ban m di w m kite w pale. Mike, m mèt ale lè w prè pou lopital lan w a fè m W ap jwe avè m? Ou pa santi w ap jwe avè m tou non. Ou pa, ou bliye se ou menm ki te ouvè don w. Ou te di konsa nou pral lopital lan, ou p ap ka tann 25. Mike, baisse le ton. Konn kòman w ap pale ansanm avè m. Si w vle m ret kanpe tande w la pou n pale, konn kijan w ap pale ansanm avè m. Enben deplase non, deplase. E l pa enposib non. Bon e lopital non w prale w ap vin di si w vle vire do, vire do non. Enben vire do non. Ou konnen li enposib pou m. Vire do pou m wè w. On defi? E pa defi, on lejand menm. Vire do non. M vin deyò la pou n al lopital nan. Nèg lan chita ap tann nou antanke granmoun. Nèg lan gen pil bagay li pou al fè. Chak tan w ap pase moun nan tenten menn. Ke l al fè bagay li, li gen pil bagay li pral regle. W ap pase moun nan tenten menn. Mike, di ok. Chak tan w ap pase, m pa manyen papa, chak tan w ap pase moun nan tenten. Nèg lan te deside yon bagay lopital deja menn. Ou menm ankò, m pale avè w wi menn. M mete w anndan chanm mwen, m fè yon videyo, gen de bagay m pa menm repete. Pa fè m sa. Gen de bagay m pa menm repete nan videyo an. Bon m pa fache li menm li fache. Ban m di w cheri ki sa k fè m pa pral lopital. W ap tande m? Hein? Èske w ap tande? Pale m ap tande w, m ap tande w menm. Yè swa, m dòmi m fè yon move rèv. Donk, m p ap sòti jodi an. E vin fin tande, cheri pa fè sa, vin fin tande sa m ap di. Yè swa w fè yon move rèv ou p ap sòti maten an. Sa vle di si m prale yon lòt. Ebyen yè swa m fè yon move rèv tou wi. Mwen menm fò m sòti maten an wi. Pou rèv mwen an ka fèt menm. Bebe, ok, vin m di w yon lòt bagay ankò, avanse. Kilè pou sa w ka ban m love la menn? Kilè pou sa w ka ban m love la? Kilè pran m pou Jan Wobè la? Imajine w. Ki bagay Jan Wobè la ap pale la? Nèg lan di w konsa, 25. Nèg lan, li, si w wè li chanje dat lan, se paske l panse sou sa menn. Li kite afè l, li panse, l reflechi, jiskaske l di Mike men jodi an 7 m pa konnen 6 men l rele nou. Li di n pral lopital lan kounye a pou w ouvè bouch ou pou di w pa prale. Ban m di w bebe, nou pral lopital men e pa jodi. E pa jodi an. Chak jou e konsa wi. Chak jou e pa. Tankou tou dènyèman lè yo t al deyò lakay ou an, e sa w te ouvè bouch ou te di? Ou pral lopital, men e pa jodi an paske matant ou pa la. Kouzin ou pa la, se sa w te ouvè don di. Men l ap griyen, e l ap griyen dan. Non m pa nan bagay sa la, m pa nan bagay sa la konsa. E sa k fè m te ouvè dan m? Ou pa ka di bouch mwen? Non, ou pral lopital nan e kè m. Ban m di w, kanpe la. Ok, m ou pral lopital nan men. Bebe, nou pral lopital lan yon lòt lè. Mwen p ap ka ale jodi an. Pa fè sa, wè pa. Bay mo sou mwen tande men. Ap pran moun pou ti komik men. Ebyen mwen fòm konnen si w ansent si w pa ansent e pou kiyès timoun sa ye. Ou bezwen konn si m ansent ak si m pa ansent? Wi klè. E pou kiyès timoun sa ye? Klè. Ok, ban m reponn ou. Ou vle m reponn ou? E m bezwen konnen konbyen mwa ansent ou genyen tou koz ou bezwen m reponn ou a tout bagay sa yo? Kareman. Ok. Mwen ansent pou Mike. Non, premye kesyon an se èske m ansent oubyen m pa ansent? Yes, mwen ansent. Dezyèm kesyon an se mwen ansent pou Mike. Pou Mike. Kisa w bezwen konn ankò? Mike, tu es le père de mon enfant. Et je porte ton enfant. Kisa w bezwen konn ankò? E pitit ou m ap pote, Mike. E poukisa de tanzantan w bezwen deranje m a yon bagay? Pou Pou di m lanmèd? Kòman w vle di m lanmèd? Ou panse si m di w lanmèd la sa ap fè yon efè sou ou? Ou anvi di m lanmèd? W ap reponn kesyon an? Bebe, Ou pa bezwen nève. M di w m pral lopital la yon lòt lè. Sa vini, l pase men, li pran m pou jiwòm, li pran m pou seramik, l ap pase mòp sou mwen. L ap pase bale sou mwen. L ap pilonnen. M ap pale a Mike li pa vle konprann. Devan kamera m nan pa poste non konsa paske w gentan fè anpil fanatik mwen pa vle wè w la menm. Chak tan w ouvè bouch ou di yon bagay lopital. Chak tan w vini pou ale ou ouvè do w bay yon lòt nèg. Sa m fè pou sa lè yo pa renmen m lè yo renmen m nan? Kite mele m. Sa m fè pou sa? Bon m gentan renmen tèt mwen. On grenn, epi on grenn nan bouda w ye. Bon m gentan renmen tèt mwen, donk nou pa renmen m, je m'en fiche complètement de tout le monde. Se sa. M ale Mike. W ale? Ya. W ale? E, m pa ka di m ap rele w sou ki telefòn. W ap vin kote m? Si m ap vin kote w? Pou al lopital nan kounya? Ou konn sa w ap di zakzak pou mwen? Sa m ap di zakzak pou ou, m gen nouvèl m pral bay pou ou kè m. Di zakzak. Ban m koupe videyo m nan paske mwen gen twòp pawòl m ka di w la tande frè. Wè si m ap pale avè w la m ka tèlman di w bagay la. Fo mye m koupe videyo m nan tande. Timoun ban m di nou m renmen nou anpil tande. Sa w pral di m bagay lan? Kisa w pral di m nan? Sa k pase menm? M ap pale, m ap pale nan videyo mi. Mwen menm ki ou menm m pa fouye kò m. Sa, oh oh. Pa mwen non tou. Sa k pase? Kòman l ap gade m la? Ban m di w bebe. Ban m di nou guys, m renmen nou anpil tande. Ban m di nou. M ap pale avè w. Eskize m pou tout sa k rive. Dayè nou gentan wè e pa mwen menm. Ebyen, oh, m ap pale. Sa l la? Nou pral lopital lan ansanm. Men e pa jodi an. Ou dakò? Reponn. Timoun, ban m pale a Mike timoun. Poze, wè la m poze. Bebe pa fè sa, pa fache. Wè m pa renmen lè w serye konsa, wè lè w fache. Bon m di w poze. Enben defache dabò m ap poze. Cool non men, ban m koupe video m nan, w ap ban m koupe video m nan kè m. Bebe, pa fache. Poze w tande papa. Enben defache, woy. M di w poze. Sa w fè m la Mike? Ban m di nou guys, m renmen nou anpil ok. Tou dèyè nou, Woy, m pa fè sa. Nou wè tout sa ki fèt yo, e pa mwen menm. E nou wè mwen menm m toujou prè pou tout. Bon, m pa pale. Antouka, ret swiv ok guys, ret swiv. M renmen nou anpil. M pral lakay mwen. Non, m pral jwenn Zakzak avan tou. M pral kot Zakzak la. M pral pale ansanm avè l pou m di misye pa fòt mwen bagay sa yo paske nèg lan chita ap tann mwen ok. Apre sa pou m tounen lakay mwen m poze m. M renmen nou anpil. Mèsi guys. Epi eskize tou pou tout vye teyat nou wè m ap fè nou gade yo paske mwen menm mwen menm m pa t ap janm fè nou gad bagay sa yo. M panse ou menm ou te panse ou te vle yon bagay serye. Pafwa e mwen ki san matirite, e mwen ki timoun, se sa ok. Ki pa pwoblèm.